Jodi a la, ki se vandredi sen 18 avril 2025, e pandan Show the Hit, pandan ekip la Show the Hit Gwo Mòn, nou kwaze avèk Guerby Désir ki se yon militan e ki ap milite nan vil Gwo Mòn depi lontan. E Guerby Désir, se avèk anpil plezi ou devan e kamera nou Show the Hit, e kisa w di moun Gwo Mòn? Avan m kòmanse, m salye w ou menm antanke jounalis k ap fè yon travay enpekab. E nou felisite w kòm jèn gason ki chwazi fè yon batay pou sosyete ayisyèn nan. E m ap tou pwofite salye pèp ayisyen an pou kouraj yo ak detèminasyon yo nan gwo konba difisil ke yo twouve jodi a. E pou jodi vandredi a, m ta ka di pèp ayisyen an Joyeux Pâques. Men kòm nan sitiyasyon kritik, sitiyasyon katastwofik ke yo twouve la, m pa kwè se sa m ka di yo. M ka di yo de preferans bon konba. E n ap kontinye nan batay pou sortir le pays de la situation catastrophique ke l twouve. Jodi a pa gen Joyeux Pâques paske pa gen moun k ap manje pwason, tout moun nan doulè, tout moun nan pwoblèm, on ensekirite k ap fè ravaj, on pèp ayisyen k ap soufri, on pèp ki nan mizè depi digdantan, kote on sistèm apatrid konze, on bann asasen kriminèl kenbe peyi a an otaj. M pa kwè se sa m ka di pèp ayisyen an. Men pito m ap di yo kontinye nan konba ke yo ye a, nou p ap bay legen, nou p ap kanpe, n ap kontinye batay pou chanjman Ayiti. E mèsi, se te Show the Hit, Guerby Désir te nan mikwo nou.